On nèg pa ap enpeche moun dòmi sou yon katye. Ap enpeche moun dòmi sou yon katye. Sa pou sèvitè fè m granm maten sa la? Alo? Wi Zo, wi. Wi Ti Zo, sa k gen la? Ya sèvitè, nan dòmi ou leve m la, ou deranje m la wi. Ki kesyon granm maten w ap vin di m la wi? Èske w pa konnen w enpeche moun dòmi? An ou te tande? Eze. Kòman si m te tande a? M di w, ban m di w sa. Ou wè lè w gen ti mach atè w, ti manman rat ou, ti manman pa bon w, lè yo vin kote w la, lè y ap fonksyone, fè w aprann met baboukèt nan djòl la paske w fè twòp bri. Fò w di yo gen lòt moun ki ret nan zòn nan. Enben sèvitè, ban m di w tou non, ban m di w non. Anben pale ak madanm ou, pale ak madanm ou, esplike l, di l ou rete twò pre m la, dekwa lè l ap fè bri, pou l fè w desann nan volim bri. M ap vin bay non vèy de nwi la. M ap vin bay non vèy de nwi. Kilè w ap vin la? Demen maten. Men kaka pa vre? Koze k gen isi? Koze isi yo anpil.